Ti kòb, ki ou prale? Mèsi. Ki ou prale? M pa ka ret nan peyi a ankò, m jis pral jwenn deng deng. Pou ki ou prale? M pral jwenn bit. Paske pale tounen sisi. Bon, m nan peyi, m pa ka travay, imigrasyon agoch, imigrasyon adwat. Sa m ape fè? M jis kite nou nan peyi a sou kont Bondye. Ou ka rete lakay ou nan yon sisi? Pale nan yon sisi, pale. Ti Kasayèl, ou mèt kite m ale, m a voye chache ou menm avèk Chanaeka. Tande, m a wè si m pa ka fè paspò pou nou, m ap fè yon kat elektoral pou nou. Wi. Nou te kapab al jwenn mwen. Wi. Tande sa m di nou? Anben, ok. M a fi l pou nou. Wi. Men si m pa ka fi l pou nou tou, m a chache yon vye egwi. M a chache yon vye fil. Ah, bon, se si ale vre. Konnen ke se m a di Chanaeka. Antonio, se si ale vre. Kounye a, hey. M te di l pa t ale wi. Kòman w ye ti Kasawòl? M byen wi. Manman, e kot Donya Sisi? Li di konsa li al djòb ak Den. E kòman l ale a? Ou kite l ale? M te di l pa ale wi. E sa n ap fè nou menm? A, e n ap rete lakay la konsa? Al chache Donya Sisi tande. Mwen menm al chache l ou menm. Al chache l ou menm. M al chache l. Eskize m tande. Gad figi. Alo pitit. Sa w di m la? Yo poko fi l pou ou toujou dat sa pitit. Ah ah. Ou a nan peyi a dat yo fi l mwen la m pa wè lè m al jwenn Biden nan non pitit. Manke 2 jou pou m ale. An yo fi l pou ou tou? Humm antouka e lavi pitit. M pa gen paspò non pitit, a kat elektoral yo di a m prale. Enben ok n a pale. Ok. Mwen, m pral fè 4 etwal pou m ale, w ap wè. M la pitit, fon ti chita nan malad sa kote w pral la? Ah, si m al chita la m ap dekouraje. Poukisa w la? Sa w gen, kote w pral la pitit? E figi sa w genyen an madanm? Chita di m sa w genyen. Ah, sitiyasyon peyi a tout bagay chè nan Sendomeng. Ayiti, ti mamit diri tèt nèg. Sendomeng, tèt nwa. M sezi, peyi a tèt anba, peyi a an koulè vre. Kounya kote w pral la, yo fi l pou ou, di m non. Sa w genyen granmoun, pa lave men mwen la, m gen lontan m pa pase lopwa m pa wè w. M pa jwenn Biden. W a jwenn W a jwenn Biden, ou gen moun lobo, kiyès ki fi l pou ou, m kwè w pa gen paspò. A vizaj mwen m prale pase. Non pa pase yo di konsa vizaj ou e paspò. Mwen m ap oblije al anbasad la vizaj mwen. Mwen met viza nan vizaj ou pou al jwenn Biden. Hey! Ay yo m sezi, m sezi, ou pa gen anyen la, m pa gen kòb, ou wè jwenn Biden, ou gen lajan sou ou? M pa gen yon goud pitit mwen, menm yon pèso m pa gen, sèlman. An yo kon yon moun ta pale la yo fi l pou li tou wi. Hey, yo fi l pou li a vizaj li la anbasad, m sezi lè m tande l rive kot Biden. Bon, ap eseye tou, men talè non, n a pale. An hey, gad granmoun nan mesye. Oh, gad bout.